Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Se mwen menm, fòmatè pa w, James Gay, di Djamatech, de Djamatech Prods. Ou konprann? De Master After Effect. Ou konprann? Se sa l ye. Pa gen lòt. Only me. You know that? Eben, nou pral avanse. Jodi an la, m te vle pale w de yon plugin ki rele Saber. Yon plugin ki rele Saber e de Adobe After Effects. E se Video Copilot de Andrew Kramer. Se li menm ki kreye e plugin sa a pou nou. E se yon plugin ki fè pale de li dans le monde entier e ki reyalize yon pakèt travay. Men jiskavan mwen pwolonje ansanm avèk nou, mwen envite nou swiv demo a ansanm avèk mwen. Ann ale! Enben, se jan nou wè demo a, se konsa li fonksyone. Enben, gade demo an, e you are the master, e se avèk li, e ke sa son yon visual effect, e ke Andrew reyalize ansanm avèk li, ok, wè, ansanm avèk li, li vrèman nice, e se avèk li, e ke tout reyalizasyon sa yo fèt, e tras limyè, enèji, enèji wè k ap pase sou logo a, men se sa, e se avèk li, wè li, tout sa se li menm toujou, se avèk li ke li reyalize e travay sa ou wè la. Plugin sa rele Saber de Adobe After Effects. Ou konprann, se avèk li tout travay sa yo fèt, wè. Ya, se avèk Saber a, wè li. Ou wè kisa l di w la, unlimited possibility. Sa vle di ke ou ilimite nan travay ke ou kapab fè ansanm avèk li. Ou konprann, ou ka fè yon pakèt travay ansanm avèk li. Plugin sa a ki rele Saber a, monchè, se yon plugin ki vrèman nice e ki vrèman cool. E san ke mwen pa bliye di nou, plugin sa tèlman fre, menm, ban m fè yon vire sou film sa ki te reyalize pa Marvel Studio, ki se Doctor Strange. E gade travay la, ou kapab reyalize efè ki nan men Doctor Strange. Ban m pran egzanp ansanm avèk nou, m pral pran egzanp ki klè. Ok, fon ti tounen, yeah, men li. Ou kapab reyalize efè sa yo avèk plugin sa a ki rele Saber a, ki rele Saber a. Ou kapab arive e reyalize travay sa yo ansanm avèk li. Ou konprann? Ban m fon ti avanse pi devan, pi devan, wi. Vwala, wè li, ou kapab reyalize, wè efè, ou kapab reyalize efè sa yo ansanm avèk plugin sa a ki rele Saber. Se yon plugin ki vrèman nice, wè, cool. Ou kapab reyalize e travay sa yo ansanm avèk li. Ou konprann? E, enben, se jan m di nou an la, enben, nou pral wè l ansanm avèk mwen. Ok? Nou pral wè l ansanm avèk mwen. Ban m kreye yon nouvo konpozisyon, new composition. Ok? 4 segonn. Ok? E asire ke ou menm ou kreye pa w la, menm jan ansanm avèk mwen. Ok? 30 frame par seconde. Ok? Ok? Epi, m kreye yon solid. Ok? New solid. M rele l Saber. Saber. Ok? Pi, m ale m tap pa bò isi, Saber. Vwala. Men se pa yon plugin ki tou vini avèk After Effects non, mwen di w sa, se Andrew Kramer ki kreye li, ok, ki kreye plugin sa, e pou nou menm ki se motion designer, ki moun k ap kreye, ou konprann, e k ap reyalize des effets spéciaux, enben se pou nou li kreye plugin sa, ok. M prale, m drag li, m lage l sou li mwen. Ou kapab remake, e trè, e ke li kreye pou mwen an, e Saber, Saber se yon mo anglè, si m ta voye l an fransè, m t ap di sabre. Wè li, wè li, li menm li kreye. Enben, li kreye l ansanm avèk nou, donk piga w bliye kontwole sou efè kontwole w a, w ap wè l, w ap wè plugin nan la, se pou al kontwole paramèt plugin nan. Se bò isi pou kontwole paramèt plugin nan. Enben, la, li ba ou li, Andrew kreye l pou nou avèk 50 preset la. Nou gen anviwon 50 preset la pou nou ta, dè ke, pa egzanp, la m ta chwazi burning, ok, w ap wè kòmsi m ta di w, wè, si se kòmsi se yon bagay k ap brile, blablabla, ann ale toujou. E se cellular toujou, wè, cellular, e yon pakèt gam energy, wè, yon pakèt gam de preset, si m pa vle di preset, wè li, si m pa vle di preset, m kapab di paramèt predefini an franse. Ok? Dakò, de paramèt predefini, ok, li kreye pou nou anviwon, e gen anviwon 50 preset la pou nou kapab travay. Enben, e plugin sa, se yon mechan plugin li ye, e ou menm ki ta renmen gen, jiska avan m pwolonje twòp, ou menm si w ta vle gen plugin sa pou kapab pwolonje ansanm avèk mwen, nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. E m bay li, m kapab, m bay li sou paj mwen an, sou paj Djamatech Prods la. Ok, gratwi. Wè, ou pa gen anyen ou pral peye pou sa, men ni Saber plugin, wè li free. Free. Men pou w genyen l free, fòk ou asire m ke ou swiv kou an, ou swiv kou an, epi ou like paj Djamatech Prods la. Ou like paj Djamatech Prods la, epi ou fè screenshot la, ou voye ban mwen. E pa bliye, men paj mwen an, paj Djamatech Prods la, ou kapab gade tout travay ke nou reyalize sou paj la. Ok, al gade pou wè travay ke nou reyalize, al fè kout pat sou Djamatech Prods, sou Facebook, paj Facebook nou. Ok, ban nou on like. Si w gen 1 milyon zanmi, ban nou, bay, di tout zanmi w yo like paj sa pou ou. Ou konprann? Ok? Like paj lan e tou, fòk ou pa bliye vizite paj lan pou wè tout gam de travay ke nou reyalize. Ke nou reyalize, nou reyalize de photoshoot, animasyon logo, videyo mizik, efè espesyo, e yon pakèt gam de travay ke nou reyalize. Nou menm ki fè pati de staff e Djamatech Prods la, mwen menm ki se PDG James Gay, ki se fòmatè pa w. Ok, al vizite paj la, pa bliye fè sa. Epi tou, pa bliye tou, al swiv nou, al abòne sou paj YouTube nou, ok, pou kapab okouran de tout kou nou gen pou nou lage sou paj lan. Al abòne sou paj Djamatech Prods lan, epi pa bliye ale sou Instagram nou tou, ok, al like videyo nou yo, al like travay nou, animasyon logo, travay ke nou fè, al like yo, al swiv nou. Ou konprann, al swiv nou sou paj Instagram nou an, ok, mwen envite w al fè sa, enben, otomatikman ou fè sa, enben, ou prale sou paj la, w ap wè nimewo telefòn nan, men nimewo telefòn mwen, nimewo telefòn mwen se 41 07 60 21, w ap ekri m sou WhatsApp, m ap send plugin nan ba ou free, avèk tout tutorial li, m ap eksplike w, men kòman pou enstale l, enben, pou nou kapab pwolonje nan fòmasyon sa ke nou gen pou nou fè. Enben, se te yon brèf pale m te vle fè ansanm avèk nou. Enben, nou pral pwolonje, an nou pati pou lòt kou swivan pou m kapab eksplike nou byen kisa plugin nan ye e kòman pou nou itilize li nan animasyon logo, e kòman pou nou fè efè espesyal avè l, suite de suite. E yon pakèt gam de travay ke nou pral fè ansanm, mwen menm ansanm avèk ou, enben, nou pral frape. Men, pa bliye m ap di w sa ankò, asire w ke ou like paj Facebook Djamatech Prods lan, ou like paj lan, like li e di zanmi w like li, swiv nou sou YouTube, ok, swiv nou sou YouTube, enben, ale swiv nou tou sou Instagram, ok, mwen envite w fè sa. Enben, nou pa tèlman rete anpil, se te mwen menm fòmatè pa w, James Gay e Dixie Djamatech de Djamatech Prods. Enben, an nou pouswiv.